Misye pral kraze peyi a. Lè m gade viza nan men m, nèg ap fawouche m. Oh, ou gen viza, ou gen viza, ou pa ka vwayaje. Lè m gade mwen bagay sa, m di kolangyèt mesye, m pa ka ret an Ayiti ankò. M di manman ban m kòb jan sa ye fò m antre. M te di peyi an pral kraze. Lè m antre isi, m pa t gen moun isi non, m pa t gen fanmi isi non. Lè m antre isi, on grenn kouzen m te gen te konn dòmi lakay mwen, li mete m deyò. Sa w di m la a? On grenn fanmi m te gen te konn manje dòmi lakay mwen chak jou Peguivil. Dòmi lakay mwen, dòmi kay manman m. Lè m vin isi m dòmi kay nèg la, nèg la mete m deyò. Poukisa? Pou manje anpil wi. Ou konnen m fèk sot Ayiti, nèg ka manje. M poko gen papye nan peyi a. M ap manje, misye pral travay. Lè misye antre, misye di, a monchè, li pa ka konsa non. Ou manje anpil wi gason m. M di misye, e pa fòt mwen, fò m manje. M fèk sot ann Ayiti. M la fò m manje. E rete mwen te mwen towo a mennen m nan boulanje wi. M pa gen papye non towo a mennen m nan boulanje wi. Epi m wè yon towo k ap soti mezanmi. Oh! M di e la m.